Priyoritè pou tout moun. Tout moun alawonnbadè dwe patisipe nan mach la. Poukisa? Ap gen prim nan mach la. Ki prim k ap gen nan mach la? Tout moun ki patisipe nan mach la ap gen aksè avèk yon kat de konsiltasyon gratis. Ki jou konsiltasyon sa ap fèt? Pi gwo manman penmba a se samdi 22 out nan lekòl Kindergarten Sen Marten ki kole lokal kay mè yo tou prè Yaki wout la. Se jou sa a fwa medikal la ap fèt. Se pa klinik mobil. N ap fè fwa medikal kote n ap gen de espesyalis pou pwoblèm ou an. Se pa yon medsen k ap konsilte tout kalite maladi. Men chak medsen ap wè espesyalite pa l. De medsen. Ya. Si timoun ou mennen, timoun yo ap wè pedyat. Ya. Si se fanm nou mennen pou pwoblèm gwosès, doulè, règ, l ap wè jinekològ. Ap gen jinekològ sou plas. Si se aksidan ou gen, ou gen pwoblèm zo fè mal, ou gen yon pye ou te frape, w ap wè òtopedis. Se espesyalis doktè zo. Si w gen doulè, senti fè mal, pye fè mal, kò fè mal, w ap wè rimatològ. Espesyalis ki an rapò avèk doulè. Ok? Si w gen pwoblèm pipi, ou gen pwoblèm pwostat, ou gen pwoblèm ren, ou gen pwoblèm do fè mal, w ap wè doktè Nelson, ki doktè urologue de la ville des Cayes, sera avec nous. Le gynécologue docteur Orge, le gynécologue de l'hôpital général Immaculée Conception des Cayes sera là aussi avec nous. Donk, se ap yon bèl jounen ranpli avèk anpil enfimyè, anpil medsen pou nou vin konsilte e n ap manje ansanm, n ap bwè ansanm. Nan menm okazyon sa a? Menm okazyon sa a. Oh my God! Bèl jounen sa a. Sa mande pou m ta la tou. Wi, wi. Men ekoute, ban m eseye poze w kesyon sa a. Kòm manman m ki fè dyabèt, donk, èske gen posibilite pou l patisipe la? Wi, ap gen entènis. Entènis. E de menm pou moun ki, swadizan, ki fè maladi ke nou ka, tansyon, tou sa. Ap gen espesyalis, ap gen jeneralis, ap gen entènis. Donk nou envite tout moun vin konsilte. E pou dan, pou zòrèy? Non, poko gen. Pa gen pou dan, pa gen pou zòrèy. E sa ki pi bèl la ankò, pou medikaman, n ap gen klinik Fo Frè k ap vini pou bay tout moun medikaman. Èske medikaman sa yo ap bay yo frè ou? Gratis. Miss Nathou pa janm pran yon goud nan men okenn moun nan depatman Sid lan. Reprann sa pou mwen. Se gratis. Èske se peyan oubyen gratis? Gratis, gratis. Sa vle di, okazyon sa, ni mach la, Gratis. Ou pa peye pou patisipe. Non. E se si ni le 22 ni konferans lan. Pou fòmasyon ou ankò pou fwa medikal lan, ou pa peye yon goud pou ke ou patisipe. Tout se gratis. Konbyen moun nou konte sèvi le jou menm pou kesyon fwa medikal lan? Nou ka sèvi jiska 200 moun. 200 moun. Ya, paske n ap gen 4 medsen, omwen chak medsen ka wè 50 moun pou jounen an. Waw! Se yon moman ke kenpòt gason kou fi, timoun kou granmoun ka patisipe. Paske ou pale de kansè, ou pale de pwostat, mwen menm gason, se nòmal pou mwen konsilte, pou m gade èske m pa fè atak pwostat. Èske gason ka fè kansè tou? Wi, gason ka fè kansè, tout kalite tankou gen kansè ki espesifik ke yo jwenn plis kay gason, tankou kansè de lestomak, yo jwenn li anpil kay gason. Men kansè pwostat, wi, se gason menm ki pou fè kansè pwostat, paske se pwostat se yon ògàn ki strikteman apatyen a gason. Paske pwostat se yon ògàn li ye kay gason, yon ògàn ke ou genyen, men ke avèk laj, ògàn sa ka afekte. Ok, donk apati de kèl laj? Se apati de 40 an. Tout gason apati de 40 an dwe fè depistaj kont kansè pwostat. Ok, donk Miss Nathou di tout sa ki verite, pa gen moun ki pral eseye mande èske yo bezwen 50 dola, èske yo bezwen 100 dola aprè konsiltasyon pou ke yo achte medikaman. Nan menm konsiltasyon sa a, y ap jwenn tout bagay gratis. Medikaman, konsilti. Nou gen 2 enstitisyon ki responsab pou bay medikaman nan aktivite sa. Se lopital Karamed, ke nou remèsye anpil. Lopital Karamed. Karamed, e dezyèmman se klinik Fon Frèt. Klinik Fon Frèt, ki responsab Se de enstitisyon ki responsab pou bay medikaman. Medikaman yo, se pa Miss Natou k ap bay medikaman yo. E kite nou remèsye sponsor ofisyèl nou. Pafè, se yo ki enpòtan, paske m ta pral poze w kesyon, ki kote fon sa yo, mwayen sa yo, paske nou konnen se de bagay ki vrèman koute. Paske depi ou pale de sante medikal, medikaman, se de bagay ki koute. Men, Pè Vava, si m ta kòmanse site chak grenn sponsor. Espesyalman pou Manich, m ap site Immaculée Bòlèt, Bòlèt Gran Jipon an. Wi, wi. Immaculée Bòlèt, Immaculée Paryaj. Ok. Resto Fas Entesi, Resto Fas Entesi, pase nan restoran Fas Entesi Okay, Charpentier, ale manje, fè kòmand, w ap jwenn trè, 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 trè bon sèvis. Bon goute. Donk, nou remèsye sponsor sa yo ki se de sponsor trè ofisyèl. Men an out, depi dè le kòmansman, depi 2022 jiska 2026, m pa gen bouch pou m remèsye chak grenn moun nan depatman Sid la. Ayè tou, ki toujou sipòte Natou nan tout aktivite. M ta pral mande w èske dyaspora pa patisipe? Oh, paske nou konnen yo gen manman yo la, yo se. Ayisyèn, bon, si m ta di w ke gen anpil moun k ap viv ann Ayiti ki patisipe nan aktivite a. 70 pousan moun ki patisipe nan aktivite a se moun k ap viv ann Ayiti. Donk gen anpil moun ki panse ke moun k ap viv ann Ayiti pa sipòte moun. Se pa vre. Dans un premier temps, fòk yo wè kisa w fè lè yo sipòte w. Donk, lè yo ba w sipò a, kisa w fè avè l. Donk, youn nan avantaj yo gen avèk Miss Natou, èske w pa konn wè aktivite yo? Pafè! Se des aktivite Miss Natou toujou ap òganize. Pafwa m mande kote l jwenn resous yo. Pou ki rezon? Paske, pèmèt mwen di sa, m prèske sou menm wout a Miss Natou. N ap fè de travay benevola. Kòmsi nou pa gon bòs. La sèl choz ke nou renmen lakay nou, nou renmen peyi nou, si nou tounen la pou nou vini desèvi tout yon popilasyon, m panse ke premye remèsiman se Bondye, e li k pèmèt nou la, epi dezyèm nan se popilasyon an, se moun ki konprann. La kominote antyèman. Se moun ki konprann travay yo. La popilasyon Cayenne, Sid la antyèman, donk nou remèsye yo. Ke mwen, m pa gen mo pou m di mèsi avèk yon pakèt gran, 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 gran touryen Okay. Ok? Donk ke m pa fin di ke, m pa di dyaspora pa sipòte nou. Men nou gen dèzòm onèt Okay ki dakò angaje yo nan aktivite ke n ap fè yo. Mwen remèsye yo anpil, anpil. Mwen genyen mesye Badet, avoka Badet. Avoka Badet. Se yon moun ke. Fò m di non l fò pou tout moun tande. Se yon moun ke. Si w bezwen konsiltasyon. Ou bezwen tcheke Mèt Badet pou kenpòt dosye. Mèt Jonas Badet. Mèt Jonas Badet. Se youn nan motè. Motè aktivite nou yo. Li pa menm bezwen konnen, li pa menm bezwen tann Miss Natou mande l depi l genyen, li patisipe. E sitou ke li se gason, li patisipe, li angaje l pou fanmi l. Bwavo. E nou ap pwofite di tout moun ki pral gen chans gade videyo sa, e pòt sponsò Miss Natou pa fèmen. Li pa fèmen. Li ouvri pou gran piblik la. Li ouvri pou tout moun. Si kenpòt moun ki ta vle sipòte l, paske m panse se youn nan fanm k ap batay, ki gen plis ke 4 an depi ke l ap batay o nivo de depatman Sid la. Men an nou apresye yon moun k ap bay sante, yon moun k ap pote lasante lakay ou, se a felisite. Miss Natou, mwen menm m pa genyen lajan pou m ta peye li pou travay ke m wè l ap fè. Donk, mwen swete ke tout moun, ann kontinye batay la. E se premyè enfimyè nan depatman Sid la ki angaje l nan lit kont kansè lakay medam yo. Se premye enfimyè nan depatman Sid la ki angaje l depi 2022 nan lit kont kansè matris. E Miss Natou depiste 1200 fanm deja. E Manich, samdi si Dye ve, n ap depiste 100 fanm gratis. Samdi si Dye ve, se prè de 100 fanm gratis avèk Caprecare. Toujou nan menm lit kont kansè matris. Donk, 1200 plis 100, samdi si Dye ve ap fè 1300 fanm ke nou depiste deja nan kanpay de lit kont kansè matris ke nou ap mennen nan depatman Sid la, ke Miss Natou angaje depi 2022 e jiska no jou, e toutotan nou egziste, toutotan nou kapab, n ap angaje nou nan lit sa. E nou voye mesaj sa pou ministè sante piblik avèk popilasyon. Kisa? Se mete vaksen HPV a disponib pou tout tifi ka vaksine depi laj 9 an jiska 14 an. Se premye prevansyon nou ka fè kont kansè matris. Viris HPV a ki pèmèt fanm yo gen kansè matris la, ou ka fè prevansyon l pa vaksinasyon jèn ti fiyèt de 9 an jiska 14 an. Kote n ap jwenn vaksen sa a? MSPP ki pou ban nou. Sèl MSPP ki pou fè nou jwenn vaksen an. Donk si MSPP te ka mete vaksen an nan kalandriye vaksinal yo, apati de sant de sante yo, donk si l te ka entegre l nan peyi a, donk omwen jèn timoun yo, paran yo te ka ankouraje, omwen ke lòt jenerasyon k ap vin la yo pa ta tonbe touche pa kansè matris. Kansè kòl matris. Kòl matris.